Bon, kòm se konsa l ye, men nou konn jan misye la, se E ki fò m di w, fon ti chita, sa w panse, demen si Dye vle si m ta envite w pou ta fon ti pase bò kote w wè nèg yo konn chita, bò, ou wè ki bò wi. E bò staff kote nèg yo konn chita lòt bò a. Pou nou ta pale plis, ou konprann? Lè w chita pou konn aspè sa kote w ale bagay sa yo, ou konprann sa m di w la. Ban m di w, m pa kwè ke w ka envite m yon kote pou n chita pale, se kote ki prè tout nèg, non staff, sa vle di non baz mwen. Non, ou konnen, le pli souvan, lè nou de nou twa reyini yon kote, len ap pataje ide, ou konprann, lè sa plis pawòl pale, ou konprann sa m di w la, plis eklèsisman fèt, ou konprann gen anpil estrès ki ale non plis tou, ou konprann. Yo, bwòdè pa m, silvouplè, m tou di w mèsi anpil baz. Avèk staff ou a baz. M alèz menn. Ou wè depi telefòn mwen nan men m frè m. M pa konnen pran frè m. Konsa w fè malonèt, Idòl. E pa malonèt m fè w baz. Sof ke mwen di w m pap kapab. Ok, so. Dakò menn. M pa rete non. Anben trankil. Respè. Monchè, jiska mentnan, anyen poko janm mache. Anyen poko janm mache. Ou konnen menn, fò mennen siksè a, n ap viv nan siksè anpil menn. Mèt bay nan souf pou nou menn. Bon, tou dènyèman, san dekoupe pawòl ou, tou dènyèman, m kwaze l. Lè m rele misye pou m ta fè yon ti, pou m ta dyaloge avè l, yon fason m wè si m te ka eseye konvenk li. E mwen yon bon minit misye pa fè kanpe ap pale avè m, Non men, jere sa menn, chache nenpòt estrateji menn, jan w ka jwenn misye pou pran la, se pa yon siksè anpil menn, fò n antre nan baz, ou konn sa m di w la? Bon, m panse ke si m te jwenn yon fi ki t ap eseye jwe nan tèt misye, m panse ke m t ap ramne misye rapid vit ba ou. Men ki mo w ka di sa? Ki konsèy w ka ban m? Kèt! Ou pa konn yon demwazèl ki rele Miranda? Demwazèl ki rete bò plas la anba, ti demwazèl ki pa twò wa, li klè, li pa twò gwo, li sexy. Ok, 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 men kòman fè sa non? Monchè, m pral kote l, m pral pale ansanm avèk li. M panse ke, m panse l ap ka jere sa bon, paske pou l abitye. Ah, jere sa bon, l ap bon anpil wi. Pa gen pwoblèm non. Ebyen m konte sou ou wi. Ebyen, so, m jete l n ap pale. Ebyen met bay nan lari a men, jere sa frè frè. Ya ya frè. Ok bro. Pa jere sa frè, pa pran non men, pran avè piti a nan baz ou bay sa yo non. E piti a nan sans mwen menm, pran nan sans misye men. Jere sa frè. Dosye entènèt la. Ouh Miranda! Hey, Sony! Mwah! Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ou konnen, m la. Ya, m pa wè w menm piti. Pandan jou sa yo la, m tèlman, lespri m tèlman pa anpè. M gon misyon sou kont mwen la ki gen dè e dè jou m poko ka acheve la, wè. Ou konnen bòs la, bagay nèf. Bagay nèf? E zanmi w? Bon, misye kòlèg mwen li ye. Chè, M vin kote w la, se pou yon bi byen detèmine. Se depi lontan e klan nou ye, e bagay sa yo, m panse ke, m panse ke ou ka ede m nan pwoblèm m ye a. Ki pwoblèm? E, Dòl, yon ti patnè, yon ti patnè ki rete. Wi, m konn pale avè l, men l pa zanmi m non. Ah, ok. Misye, m gon, bòs la ban m yon misyon pou misye, sa vle di pou m pran misye ramne l mennen l nan baz la ba li. Nan pa wè w konnen gason m ye so misyon an ti jan difisil pou m ta pran misye mennen bay bòs la. Kounya la m vin m eseye vin kote w wè nenpòt kòb ou bezwen ou mèt mande m li. M ap ba ou yon fason pou w ka jwe nan tèt misye jis pou m te ka pran misye mennen bay bòs la nan baz la paske yo bòs la vrèman renmen fason misye ka bay sèvis nan baz la. Kisa w panse? Hey jan ti ga sa m ka jere ti sa wi men ou konnen e moun legliz li ye m pral konvenk misye. So, M pa konnen, men m ap fè tout sa k kapab pou m M jere sa pou ou. Se sa, konte sou mwen. Ou mèt konte sou mwen. M konnen w konn achte bagay mwen sa ye. Yeah. Men, so, m pa rete non. Oh, anben ok, m kontan wè w wi mesye. Pa gen pwoblèm, so, n ap pale. Dakò cheri. Yeah, yeah. Sa nan menm, m pral jere Sony paske e bon ti baz mwen li ye, li pa konn kite m soufri pou anyen. M pral jwenn dòl. Menm lè misye yon nèg pretansye, m ap fè yon jan m konvenk li kanmenm. Good evening. Ou anfòm? Wi. E, yon bagay m ap mande w men. Kisa l ye? Èske w konnen Clément pou de bagay nèvan? M pa konnen pitit la non. M tande y ap pale de li, men m pa konnen li. E Sony menm? Sony? Sony an, m tande yo pale de li men m konn wè. M konn wè. Men èske w wè m ka zanmi nèg sa yo menm? Zanmi nèg sa yo? Kòm di w, pa gen moun ki pa fè zanmi, menm ke mwen okipe yo twòp, petèt ke m ka fè zanmi, men m fè zanmi an kachèt. Konprann? M fè zanmi an kachèt, paske gon bagay ou ka rive se yon zanmi ki pou ede w ladan l oubyen, men fò w ta konnen anvan de moun pou fè zanmi an, pa kouri fè yon zanmi ak yon moun ou pa konnen. Sèlman, yo mande pou fè zanmi. Wi paske se sa ke map evite men ou konnen se avèk moun fanmi boujwa yo ke map viv, se avèk yo ke mwen pran pa, e yo ki konn jan sosyal mennen. M pa vle al degaje nenpòt moun isi nan Sendomeng, demen si e pou m di ke m te konnen. Men baz, mwen ki ou m chèche kèk enfòmasyon de moun sa yo deja pou m konnen, mwen m pap ka ba w okenn enfòmasyon de yo paske mwen m pa rekonèt yo. M konn wè yo, mwen bagay nèt pa di men m wè m pa wè l paske mwen m tande yo pale de li men m pa konn. Ebyen ok. Men Sony, Sony an li m rekonèt li m konn wè l nan lari a. Men m wè s on moun de byen pou mwen menm. Ok. Ebyen ok, mèsi anpil frè m, nou pa gen pwoblèm. M dakò menm. Se bon. N a pale. Anben n a pale menm. Yeah. M dakò. Anfòm frè m. Yeah. Yeah. Bonswa. Salut demwazèl. Kòman w ye? Anfòm, mèsi. M anfòm. M sot lakay ou, yo di m ke se la w ye, m tou pase. Vin kote w. Ok, ok, mèt asiz. Ok, mèsi. Kòman w ye? Mwen anfòm. Mèsi ou ka di m de ki manyè ou pase kote m nan? M pase kote w, yo di m te an biwo w. Ah bon? Epi, ou konnen chak lè m ap pale avè w, ou toujou ap fè m mal alèz. Mwen pa fè w mal non. Men sof ke mwen plis vle pale avèk ou menm ke mwen kòmanse di yo. Oh oh, kòman sa? Depi ke wè m ap pale ansanm avè w, se ke mwen anvi zanmi w. Zanmi de ki manyè, depi ke èske m pa konnen? Jis zanmi pou nou zanmi, si ke ou vle pou nou renmen, nou ka renmen tou. Renmen? Wi. Renmen w di mwen? Wi, renmen. M pa kwè, m pa kwè. Paske mwen sibi anpil nan relasyon an e m soufri anpil tou. E ou pa Men pa pran tout fi pou menm, chak fi gen tanperaman pa yo, chak fi gen kalite pa yo lakay yo. Mwen konprann trè byen. Men nan moman ke m ap viv la la, mwen pa vle frekante pèsòn andeyò de fanmi m e andeyò de fanmi pa m. Ou pèmèt mwen Anben, ou ka mennen m devan paran w. Relasyon ap mache byen? Non. Pou m ta eseye zanmi w, m p ap ba w manti, fòk pèsòn moun pa ta konnen. Men. Ok, n ap jis fè yon zanmi an kachèt. Se avèk anpil demach. Lè m fin mennen ankèt m konn kiyès ou ye. Enben w p ap jwenn okenn move enfòmasyon de mwen. W ap jwenn tout bon enfòmasyon. Men pa di m ou se zanmi bagay nèf. Paske. Bagay nèf? Kiyès ki bagay nèf? Menm jan w vle zanmi m nan e konsa l vle zanmi m tou. M pa konprann. Oh, m pa konnen moun ki rele bagay nèf la. Ban m di w. Èske se pou sa w te vin kote m? Wi, paske w atire m, ou epate m, ou rive sou mwen. Waw, m ap di w sa. Pa di ke m fè w malonèt, m swete w poko konprann mwen. M pa ka konprann ou. Konprann m ap konprann ou fò w di wi m vle zanmi w. Mwen pa santi mwen an mezi pou m ta zanmi ansanm avè w. E pou m ta zanmi a nenpòt moun, l ap vrèman difisil. M swete w konprann mwen pou w pa jije m mal. Paske mwen vle fè anpil pridan avèk tèt pa mwen. Ok. Men tout sa w vle m fè, m ap fè l. Ou vle m suiv ou, suiv chemen w lan, m ap suiv li paske m vle zanmi w. Non, se toujou konsa. Nou toujou prè. Lè nou vle gache avni yon moun, M pa ka gache avni w. Lè nou vle detwi pwòp tèt yon moun, nou pase tout manyè. Nou toujou prè pou n fè menm revizyon ansanm avè l. Aprè lè n fin gaspiye vi l, nou vire kè n ale. Poukisa se sa w di? Bon, ban m sa w. Antouka, ou va eskize m. Ou konn se nan lokal travay mwen ke m ye la. Patwon an pa la, m pa dwe pou m pale ansanm avè l, l ap kontan. Menm patwon an pa vle pale avè m tou? Wi, paske m soufri anpil, m soufri anpil. Dakò. Anben, patwon sa a, li fè pati de fanmi? Li plis ke yon fanmi pou mwen. Enben ok, mèsi, paske w fè m mal frè m. Dakò. Ale wi. Yon lòt fwa. Dakò. Salye tout moun pou mwen. Dakò. M pa ka konprann jèn fi sa yo kounye la menn. Apre relasyon ke m te genyen avèk Kate ki fin brize kè m ke l vire l ale. Kounye a pou yon lòt vle vin domine m se pa pou mwen. E m kwè ke l konnen nan ki sitiyasyon ke m te ye. Kounye a l ap vrèman difisil. Sof ke m ap kenbe lafwa m nan Jewova pou kote ke Jewova beni m, li fè m avanse, m pwospere. M pwospere kanmenm. Ok.